konnen l ta pral bon sou mwen. Mwen menm, mwen menm, e pou e kòb la l t ap vin pran la wi. Men full travay pou l fè tou. Li pral lave tout rad sa yo. Jodi a li t ap vin. Paske li di m konsa l gen 100 goud nan pòch li. Li di m li gen 100 goud nan pòch li. Jan m ap gade a m sispèk li gen. Kèt mesye, Dina sot rele m la menm, kounya la, sa m pral fè la menm? Ou vin kote m. Alo Yves? Kòman w ye chè? Li di m konsa li pa gen kòb. M ap gade pou mwen. Li di m li pa gen kòb. M ap gade pou mwen. Nèg sa twò di. Nèg sa twò di. Gade pou mwen. Oh! Sa w fè la a? Oh, cheri, lave m ta pral lave. M konn pantalon an sal epi m ta pral m al lave. Ah, ok. Enben, e lave w ta pral lave? Wi. Enben sa yo tou, w ap tou lave yo, men yo. W ap tou lave sa yo nan bagay sa yo. Yo sal? Wi, pa gen pwoblèm. Enben, ok. W ap tou lave yo tou, tande? Enben, ok. M pral ba ou pou lave. Dakò. M ap retire sa nan yo tou mwen tou pou w ka lave. Enben, ok, ban m al fè yon ti chita deyò a pou m pran yon ti lè. Hey, gade jan nèg di mesye, gade jan boka w di, gade jan boka w pa bon. An, pou boka w gen kè pou l pran kòb la pou l mare l nan pòch pantalon l. Mwen menm m konnen m pral bon sou boka w. M konnen m pral bon sou li, li pran li mare l nan pòch pantalon l epi l mare l nan sentiwon l, li pran kòd chòt la l mare l ankò. Mezanmi gad jan nèg di mesye. Si bon, si e pa sa m fè la a, li manke kenbe m wi. Si m pa di l e lave m ta pral lave pantalon la, li t ap kenbe m. Oh gad yon nèg di mesye. Tèt chaje. Antoulèka kòm bon m pa ka pa al lave rad yo. Cheri. Cheri. Ou pa pale pou kont ou? Non m pa gen anyen non, ou konnen m di m pral fè manje a apre sa pou m ka al lave rad yo. Enben ok, e vin bout ou bay al lave. Enben vin pran sa non, e pou al lave. An m ap vini, m ap vini. Fò m al benyen avan wi, fò m al benyen pou m ka al fè manje, lè m fini m a lave. M ap vini cheri. Ou pa konnen ki jan demen ap ye, ban m enpòtans mwen, baby. Cheri, ou konnen byen, ou konnen byen ki jan ke nou te ye, ban m enpòtans mwen, baby. Cheri, ou pa konnen, ou pa konnen ki jan demen ap ye. Cheri, tande m, apre tout sakrifis, m konnen m fin. Gwo bagay m pral achte nan makèt la, lè m tounen lakay m pap gentan wè l. Kèt. Ebyen, bon m kanpe tann li la. Bon, sa m ta fè la, m ap tou rele l. Ban m tou rele l pou m wè sa l ap di m pou l vin kote m. Alo Yves? Kòman w ye chè? Bon mwen di w, mwen p ap gentan rive sou plas la non. Ou ka vin kote m kote nou te wè a? An, ebyen ok, m ap tann ou. Fè rapid wi. Dakò. Li konnen l ta pral bon sou mwen. Mwen menm, mwen menm, e pou e kòb la l t ap vin pran la wi. Men full travay pou l fè tou. Li pral lave tout rad sa yo. Jodi a, li t ap di men l fè l mal de pa mwen. L ap pral lave tout rad sa yo. M byen pran l tou. Mwen menm, Boka. Gade, li konnen l ta pral pran. Ah, pa gen mank. Kòm mwen kote l mete l la, la tou. Bon, mwen menm vòlè pa ka fouye m, ale wè. Pou bagay nan kay. Fout pòch a zip m mete. Li gen pou l dezipe l fò m wè. Pòch a zip. Ban mwen. An byen fouye. Byen. Cheri. Cheri. Ebyen, vin pran rad la non, pou al lave, pou al lave, tande. Ebyen, ok, m ap vini. Vin pran rad la. Pou al lave, poutèt ou konnen. M pral sòti, m pral rive devan devan la tou wi, m pral, m gen bagay, m pral lòt bò a la. M pral wè yon moun la, men pou lave. Tande. M ap rive deyò a la. Wa degaje w, ou konn degaje w, fè sa w ap fè. Si w ap fè manje anvan oubyen m pa konnen. bon. M ap vini. Kòm m al benyen. Kòm m pral benyen, m tounen la, m pral benyen, lè m fin benyen, pou m ka al fè manje, apre sa m a lave. Bon, mezanmi, gad kote, gad nan kisa m al met kò m, mesye. Kounye a, tout rad sa yo pou m al lave, nan bat kò m. Tèt chaje. Eh, mesye, Dina sot rele m la menm, kounya la, sa m pral fè la menm? Ban m ale menm, ban m al bon manzè a rapid menm. Se sa pou m fè la menm, paske manzè ap tann mwen menm. Sa cho anpil. La menm, Dina. Jounen an te byen, e pou ou? Ah, ou konnen, ou oblije panse avè m. Ah, e sa, mesye, paske ou konnen e pa mwen, fò m panse avè w. Wi, ou kwè m te rele w, m te di m p ap ka al sou plas la ankò? Men sa k pase menm? Si m gen randevou ansanm avè w, m te mande w sòti menm paske tout bagay t ap posib, sa k fè sa? Cheri, e pa fòt mwen. M gen yon bagay pou mwen al achte. Mwen oblije rankontre isit la avè w, apre sa pou m tounen lakay pou m kouri al achte sa m pral achte a. Men ou te sipoze gentan ekri m, paske depi maten n ap ekri men ou te ka di m, ah cheri m p ap ka sòti non men. Wi, pou m te di w sa maten an vrèman vre, sa pa t nan lide m, mwen pa t konn si mwen t ap kouri al achte sa m pral achte a, e m bezwen ijan fò m al achte l. Waw, vrèman, m santi vrèman, si m te gentan kwè ke w ap sòti ansanm avè m menm, paske kounya la w ap di m non, ou p ap kapab menm, m pa tèlman fin kontan sa menm. Men, ou ka eseye konprann mwen. Non, m ka eseye konprann, men ou te sipoze gentan di m sa depi maten tou. Ok, m konsyan ke m te sipoze di w sa depi maten, mwen pa t gentan di w li, men eseye konprann mwen, sa pa bezwen rive jiske la. Non. M ka eseye konprann, pafwa nan lavi fòk ou aprann padone, men m ka eseye padone w yon premye fwa, m pa konnen kòman dezyèm fwa. Ke m pa t ap swete pou ta, kòmsi si m ta mande w sòti yon dezyèm fwa, ke pou pa ka sòti, annapre pou pral di, oh non cheri padone m ke m p ap ka sòti ansanm avè w. Ebyen, m byen kontan ou padone m, m byen kontan ou padone m. M ta konn sa non, men m konnen ou pa kapab padone mennaj ou. Non, la e pou mwen deja cheri, nenpòt jan sa ye fòk mwen ka padone w. Ok, Yves. Ya, bon, sa fè, ou vrèman bèl. Ah, mèsi. W ap sexy, wi. Ou oblije konnen sexy k ap fè hit nan moman sa. Genlè pou m se te vre sou mwen. Paske lè m avè w m vrèman santi m byen. Ah, ni mwen menm tou, lè m avè w, m santi m byen. Ou fè m santi sa, ou fè m santi sa. M santi m byen. Paske ou pa lage m ni yon moman, ou toujou ap tèks mwen, mande m kòman m leve, kòman m dòmi, kòman èske m manje. M vrèman renmen sa menm. Paske ni ou menm tou. Nan lavi pèsonn moun pa konnen paske m renmen fi ki gen karès, ou konprann, ki toujou trete mennaj yo byen, m vrèman renmen sa. E a chak fwa depi wè m gen yon fi ki trete m konsa, m toujou santi ke m byen menn. Ke m p ap ba w manti, waw, m vrèman renmen sa yo lakay ou. Mwen menm sa m renmen lakay ou, w a di e tann w ap tann li jou pou ekri m depi l jou, ha, mesaj la parèt. Reyalite an se sa l ye, paske lè w gen yon mennaj ou fòk ou toujou fè moun nan santi ke li enpòtan pou ou, ou konprann. Prezans li enpòtan nan vi w. Se pa rete pa ekri oubyen pa pale ansanm avè w ki pral di, ah m gen mennaj. Mennaj la se kisa l ye? Ou konprann, se toujou dyaloge, sitou nou p ap viv yon sèl kote, fòk nou ka dyaloge souvan men ou konprann. Se sa k mennaj la menm, se pa just rete m pa rele w oubyen w pa rele m epi m ap di m gen mennaj, bon ki jan de renmen sa menm? Ah, m kontan dèske w konnen kisa ki mennaj la e w fè m viv li tou. M byen kontan ke m te jwenn ou sou wout mwen. Bon, m p ap fin di ke m poko ka di ke m byen. Ben la, m fin benyen la m pral fè manje a, lè fini m al lave rad yo. Ooh Jezi! Lè w ret avèk nèg ki di, e pwoblèm nan sa. Kounye a gade, gad kote m al mete kò m, nan vòlè lajan nan pòch nonm nan, men kounye a l ban m yon pakèt rad pou m lave. Dakò, mèsi davans. Men sa w panse menm? Kòm ou di w ap sòti, èske m ka al ansanm avè w oubyen? Wi, pa gen pwoblèm si w pral ansanm avè m, pa gen pwoblèm. Wi. M pa panse sa ap deranje w. Sa p ap deranje m. Kòman pou l ta fè deranje m? Ebyen, ann ale mwen. Ki bò n ap fè isit? N ap fè isit konsa. N ap fè l pi rapid, yon sèl wi, m ap fè l la pou sa. Pou l pa fèt pi vit anvan nèg sa vin la. Nonm sa li rèd epi tou l vin la l pa menm manje l ap bat mwen pou manje a. Fò m al fè yon ti chita pou m ka tann li. Jezi! Gadon nonm. Nonm nan di, Epi tou, si l vin la, l pa jwenn manje sa la, manje sa prepare la, sa nèg sa di m la, l ap vin gonfle bouch li sou mwen la, se prèske pou l ta kale m met dèyè l. Fò m fè prese wi pou m ka fè l anvan m al lave a. Hey! M poko janm wè nèg konsa. M ale pou m vòlè kòb nan pòch nèg la, li kenbe m. E gade, m t ap fè l kaka. E anplis, m t ap fè kòmsi m pa konnen. Paske li pa ta ka vin mande m kòb, poutèt li te di m konsa e sèl 100 goud li genyen, pou l pran tout kòb sa pou l mare nan pòch li, li pa t ap ka vin mande m. A ki figi? Kè sa? Ki moun sa? Jorèl. Oh, Ti Jorèl, antre non. An m ouvri pou ou. Oh, madanm Boga. Kòman w ye la menm? Kòman w ye? Anfòm, mwen ak regle menm. Ah, ou konnen nou la. Zanmi, m pa tande w menm non. Ah, ou konnen nou poze. Kot Boga menm? Boga fon soti wi, chita non. Ayayay. Mwen nan lè sa, ki bagay Boga pa la nan moman sa? Ah, talè a l al soti, l di m li rive deyò a, m pa konn sa l al fè. Apre sa, sa k regle menm? M pa konnen, nou la. Nan ba Boga la. Ah, Boga poze sou feeling moun ya sou plezi nèt. Ah, ou konnen. Menm lè l pa bon, li di. Nan kòman Boga di a menm? Ah, ou konn kòman bagay yo, ou konnen Boga ki jan de moun Boga ye. Ah, kòmsi m te toujou devan ansanm a Boga, m pa konprann si Boga gon bagay, m pa konprann se kounya ou te ka di m Boga gon bagay. Men Boga sa, Boga ou te konnen lè w te leve avè l la, e pa li menm. Boga sa tèlman di, anfen. Bon mwen, mwen e prese m ap fè la wi, paske si w wè l vin la, li pa jwenn manje la, li prèske bat mwen wi. Tèt chaje. E prese m ap fè la, s on ti manje m ap fè la anvan l vini, pou l ka gentan jwenn li. Boka, ansanm a Boka m leve mesye. Boka ou te konnen an, e pa li menm ki la. Bagay yo dwòl anpil men. Wi. Boka genlè pap vin non, jan m wè la. Non l ap vini, paske l di m li pap mize. Li di m li pap mize e deyò a l soti. Tèt chaje. Bon, mezanmi pitit, enben m pap rete non, bon m al nan kizin nan, fè yon ti tann mwen la. M al. Enben ok, m ap tann Boka la natirèlman. Enben ok. Oh! Oh! Sa k la, Joël? Sa k pase menm? Ou poze w la menm? Ah, monchè, m vin la menm, m pa wè w. Sa k regle menm? Ah, ou konnen nèg la menm, nan silans menm. Ah, men, m konn fè enpòt. Sa k pase menm? Ah, ou konnen menm. Bon, natirèlman m vin la, m pa jwenn ou, bagay sa yo menm. Ah, ou konnen menm, m te sòti nan lari a. Ki kote w te ye? Devan m te ye, wi menm. Devan la? Bò kay vwazen an la. Anpi tout moun li te di m fann la, ou menm, la m te fann la, bagay sa yo menm. Ah, pa bò isi a m ye la. Ok, ok. Ah, sa w fè menm, sa w regle menm? Ou konnen patnè m nèg la, nèg poze an silans patnè m. Men ou te rele madanm ou te di ou t ap vin la, petèt, m konnen. Fò w ta rele l. Bon, kounya bro, kisa w di la menm? M ap vin lakay ou menm. E pa premye fwa m ap vin lakay ou pou di pou m rele madanm ou menm. Non, ou konnen isi a pou w vini fò w rele madanm ou, ou konprann. Ok, ok. Kisa w gen isit la? Ou pa gen otèl bò isi a pou kòmsi pou ti te ka rezève yon plas, yon chanm pou mwen? M pap vin a moun monchè. M pa ta ka rele madanm ou devan. Non, non, men prensip kay mwen konsa li. Ok, wi, sa w di a se vre, natirèlman, lè w gen fi a vre, ou ka gen kèk zanmi ou ka antre, kounya ou te ka rele madanm ou non, lè ke se zanmi w mwen ye. Kounya natirèlman, mwen vin la, m te gentan rele madanm ou vini, m ap vini. Èske si l te gen yon nèg ki te la ansanm avè l? Kounya m t ap tou kenbe sou plas monchè. Hein? Li anndan? Li anndan? An moun m konnen l anndan monchè. Li pa p tande. Kounya la, m t ap tou kenbe sou plas, m t ap tou ba w rezilta monchè. Ou konnen kolòn ret kolòn depi lontan monchè. E sa se vre sa m konnen monchè, kolòn mwen ye. E ban m rele l m wè si. Cheri! Cheri ou vini? Ah m la wi bebe, m la m poze m. Ah, m te anndan la, m t ap prepare manje a la. M fini la, m separe m ap separe l. E vre? M t ap pote yon ti manje pou ou. M t ap pote yon ti manje pou ti Jorèl. M mèt tou prepare la pou ou. Ah, ou t ap ba li tou? Wi. Ah, ok, ou mèt pote l mwen. Monchè, patnè. Ebyen, ok. Patnè, m p ap ba w manti. Sou Patnè, m p ap ba w manti, men. Natirèlman, men, depi w gon bon fi nan men w, fò w byen jere, patnè. Fò w byen jere, men manzè gaspiyè, men. Kòman gaspiyè la, men? Manzè gaspiyè, men. Gaspiyè, pa gon pa gon goud nan kay la non, men. Ah, pa di sa, monchè. Depi w wè m di w, monchè. Manzè gaspiyè anpil, wi, men. Depi w gen madanm, monchè, w pa ka ap sere ri, monchè. Men l ap vini, men l ap vini. Men manje a, cheri. Cheri, men manje a. Mèsi davans. Dakò. Oh! Cheri! Cheri! Tout manje sa pou, e bon, ou nan kòm, e ou k fè manje misye?